Lavi a tèlman ap chanje ak on vitès, sa koz pèsonn pa vle kontante de plas yo e de kisa yo ye nan sosyete a. Nou wè blan yo vle al viv nan peyi nwa, nwa yo menm vle al viv nan peyi blan. Nwa vle vin klè pandan blan vle vin nwa, selibatè vle marye alòske marye vle divòse, moun k ap travay vle demisyone pandan moun ki nan chomaj vle jwenn travay, atis yo ap kache pou moun pa wè yo, pandan sa ki pa atis ap abiye yon fason pou menm lannuit moun kab gen kontwòl yo, timoun vle vin granmoun pandan granmoun vle vin jèn, sa k pi dwòl la, fanm vle vin gason, gason vle vin fanm. Kidonk, bagay yo melanje e konplike. Enben, fas ak sitiyasyon sa a, CNCH, Centre National de la Culture Haïtienne, ap mande ki veritab avni mond lan. Pou sa, ann met men ansanm nan linyon ak respè pou n sove planèt la. Sitwayen dans le monde entier, mwen vle atire atansyon nou sou yon danje ki menase mond lan, ki se rechofman klimatik. Rechofman klimatik se yon malè pandye ki menase chak sitwayen nan mond lan. Kidonk, nou tout konsène. An nou chak poze yon aksyon. Yon ti jès bò kote chak sitwayen sifi. Konsa, jenerasyon k ap vini yo ava di n mèsi. Agissons pour sauver le monde. Mwen prete vwa m ak CNCH pou m di non ak jèn k ap kite lekòl pou y al pran plezi. Sou okenn pretèks, nou pa dwe kite plezi prime sou edikasyon nou. Lavi se yon richès, yon kado Bondye ba nou. Pa konpare w ak pèsonn. Chak ou leve, di Bondye mèsi, paske ou se moun ki pi ere nan mond lan paske w ap viv. Tout jèn k ap gade m yo, respekte tout moun, piti kou gran. Tout sa w fè nan vi sa, fè l avèk respè e prensip. Konsa, w ap atenn objektif ke ou vle a. Lajenès, an nou di non kont vyolans sou fanm ak tifi. Jèn, adilt, nwa e blan, ini nou pou nou kapab gen yon mond meyè. Ann adopte yon atitid ki pwouve vrèman ke nou se imen. Jèn, travay, kwè nan ou, e konsa w ap gon bèl avni. Mwen vini prezante m ak tout onètete m, nan respè youn pou lòt, pou m di lajenès, nou se devlopman. Ann travay nan pozitivite ki te la pou sa yo k ap grandi, ki se pepinyè mond lan. Non m se David, jèn k ap entegre talan nan CNCH. M ap di nou, ann pwoteje andikape yo, paske andikape yo se moun menm jan avè nou yo ye. Jodi a, m ap adrese m ak tout jèn atravè mond lan, kèlkeswa ras nou, koulè po nou, nasyonalite nou. M ap di nou, aprann reflechi ak sa n ap wè, ak sa n ap tande. Konsa, n ap gen yon mond pi jis e san diskriminasyon. M ap mande pou yo respekte dwa tout moun nan mond lan, kit li nwa, kit li blan. M ap di tout jèn parèy mwen yo, ann kwape maladi seksyèlman transmisib pandan n ap pratike abstinans, fidelite epi mete kapòt. Timoun yo se lespwa. Yon bon sosyete chita sou fòmasyon ak edikasyon timoun yo. Ann kòmanse aprann yo a renmen peyi yo, pwochen yo ak tèt yo. Konsa, n ap gen yon sosyete ki solid e pwospè nan inite. Li enpòtan pou tout moun nan lemond antye ta konn vrè valè lavi. E lejou nou ta konn enpòtans lavi, frè nou ak sè nou yo t ap sispann mouri grangou ak nan ensekirite. Rezo sosyo yo se yon tounan nan fason n ap viv. Yo pèmèt nou rete konekte ak fanmi nou, zanmi nou, e gen lòt ki itilize yo pou fè piblisite pou biznis yo. Jan Facebook, Twitter, Instagram ka sèvi kòm espas detant, konsa tou yo ka ede pou pwoteje lavi moun, pataje enfòmasyon ki itil, edike. Ann itilize yo a bon esyan. Ann pa maltrete timoun yo, paske se avni demen. Ann ba yo plis lanmou ak afeksyon, menm si yo pa gen manman ak papa. Li lè li tan pou nou sispann mete sou kote moun k ap viv avèk maladi VIH sida. Jenès la di fòk sa chanje, paske nou tout se moun. Lè jenès la pale, nou dwe tande. Mwen, m ap lanse mesaj mwen an pou tout moun nan kat kwen mond lan. Yon mesaj d'amour et de paix pou m di nou, Li lè li tan pou nou aprann renmen youn lòt ak pataje youn ak lòt. Nou kapab konprann, nou se senk dwèt nan yon pla men. Nou tout diferan, nou tout enpòtan, men sepandan, nou tout fè youn. Ou se Ayisyen, kèlkeswa kote w ye nan mond lan, Ewòp, Azi, Afrik, Amerik ou Oseyani, w ap gade videyo sa a, ebyen pataje l! Konsa, lemond antye ap tande vwa jenès ayisyèn nan e y ap temwanye devan tout nasyon ki rèv nou genyen pou yon mond kote tout moun ap viv tankou frè ak sè san ipokrizi.